Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an, se yon plezi pou nou prezante w yon platfòm ki vrèman enteresan, ki se Mercado Livre. Deja, byenvini sou chanèl Champ de Connaissance. Pou moun ki pa konnen, Mercado Livre, li se yon platfòm, li se yon sit entènèt kote ke ou kapab fè acha. Prèske tout sa w vle, ou kapab jwenn li sou platfòm sa. Li se yon platfòm ki sekirize e se yon platfòm ou kapab itilize, ou kapab fè acha an di prèske nan anpil peyi ou ye. Donk pou moun ki Brezil, m kwè ke nou abitye ansanm avèk platfòm sa deja. E nou ka remake pandan moman pandemi kowonaviris lan, tout moun vin wè enpòtans pou yo adapte yo ansanm avèk, an di, sistèm rezo sosyo yo epi platfòm vityèl, donk e sit tou sa. Donk tout moun de nos jours kòmanse ap chèche, kòmanse ap fè rechèch e etidye pou yo konnen kòman ke yo kapab itilize entènèt lan, kòman ke yo kapab itilize yon platfòm, yon sit, tou sa. Donk sa vin fè ke anpil moun gen difikilte paske yo pa t pwofite oparavan pou yo te gentan konnen kòman ke yo kapab pwofite de teknoloji an. Donk de nos jours yo bezwen konnen anpil bagay men yo gen difikilte. Jodi an la m pral montre nou, ou kapab rete lakay ou pou otan ou fè acha ke ou vle sou sistèm sa ki se Mercado Livre. Premye bagay m pral montre w, m pral ale ansanm avèk ou sou sistèm nan kote ke nou pral anrejistre dabò sou platfòm nan, nou pral enskri dabò sou platfòm nan, touswit nou fin enskri, nou pral egzekite yon acha kote ke w ap wè li trè senp e trè fasil pou ke ou achte sou platfòm Mercado Livre. Premye bagay nou pral fè, nou pral monte an di sou navigatè. Donk, yon fwa ke nou fin antre sou navigatè, nou pral antre sou Mercado Livre epi pou nou fè enskripsyon. Donk, pou moun ki pa gen email, paske y ap mande w yon email pou fè enskripsyon an, gen yon videyo m fè deja kote ke m ansenye kòman ke w kapab kreye yon email. Donk, si toutfwa w pa t ko gade videyo sa, m ap lèse link lan an di nan videyo sa ke m ap fè an la. Donk, osito ke kounya la ou ta vle, an di, konsome videyo sa pou konnen kòman ou kapab kreye yon email oubyen yon Gmail, w ap sèlman gade videyo a. Jis klike nan link lan k ap anba videyo sa, k ap nan deskripsyon videyo sa, epi w ap gen aksè pou ke ou gade videyo a e w ap konn kòman pou ke ou kreye yon email trè senp e trè fasil. Ann ale ansanm. Vwala, donk la kounya la nou monte sou sistèm, an di, navigatè an. Donk nou pral fè rechèch kounya la sou Mercado Livre. N ap ekri Mercado. Donk nou ka remake Mercado Livre li gentan parèt nan rechèch mwen an. Poukisa? Se paske m fè rechèch lan deja. Donk sistèm Google lan li gen yon sistèm Mercado Livre lan li gen yon sistèm wobo kote ke yon fwa ke ou fè rechèch lan yo tou kapte rechèch ou fè a. Yon fwa ou tape an di yon mo ki prèske an di gen a wè ansanm avèk premye rechèch ou te fè an, y ap tou sijere w an di prèske rechèch ou te fè ki gen a wè ansanm avèk sa w ekri an. N ap klike sou Mercado Livre. Lè w fin klike sou Mercado Livre, ou gen enfòmasyon sa yo ki parèt devan w ki se Mercado Livre Brasil. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap jis lèse ke li ouvri. Yon fwa ke li fin ouvri kounya, se konsa sistèm nan prezante devan w. Kisa w ap fè? Ou prale nan espas sa la. Espas sa la ki make Crie sua conta. W ap jis klike nan espas sa la ki make Crie sua conta. La nou ka remake yo ouvri yon espas pou ke ou ranpli. Espas sa yo mande w non, sinyati, CPF, epi yo mande w email epi modpas. E anba la, gon ti kare w ap klike ladan pou fè konnen ke ou aksepte ansanm avèk tèm e kondisyon yo. Donk ou otorize moun yo itilize done pèsonèl ou yo. Se yon deklarasyon de privasite. Donk w ap jis ekri non w nòmal. W ap mete non w, w ap mete sinyati w la. Lè w fin mete sinyati w, w ap mete CPF ou. Lè w fin mete CPF ou, w ap jis ekri email ou genyen an, oubyen Gmail ou genyen an. Ok, ban m konfime pou m wè si Gmail mwen an li kòrèk. Vwala, m panse se sa. Yon fwa kounya la ou fin mete Gmail ou an, w ap jis mete modpas ou. W ap jis mete modpas lan. Ok. Lè w fin mete modpas lan kounya la, pa bliye w ap klike nan kare sa pou fè konnen ou dakò ansanm avèk tèm e kondisyon yo. Epi w ap klike nan espas sa pou fè konnen ke ou pa yon wobo. Lè w fin klike sou li, w ap klike sou kontinye. Lè w fin klike sou kontinye kounya la, donk nou ka remake yo di w la, Digite o código que enviamos por e-mail. Gen yon kòd ke yo voye ba ou pa email, donk w ap jis ale sou email ou genyen an, se sa k fè email w ap mete a fò se yon email ki aktiv. Donk si email lan li pa yon email k ap fonksyone, ou pa ka itilize l sou platfòm nan pandan ke w ap fè enskripsyon, paske gen yon kòd de konfimasyon y ap voye pou ou sou email lan, se avèk li ou pral kapab an di gen aksè pou ke ou tèmine enskripsyon an sou platfòm nan. Donk kounya la m pral jis ale pou ke m ale pran, ann di, email lan, m ap pran yon ti poz e m panse m ap tounen osito ke m fin mete kòd lan. Yon fwa kounya la ou fin jwenn kòd lan, w ap jis ekri kòd lan san okenn pwoblèm. Yon fwa ou fin ekri kòd lan, ou fin mete kòd lan, fò w konfime pou wè si w pa fè erè nan kòd lan. Epi w ap jis klike sou kontinye. Donk la nou ka remake yo di w konsa, Pronto Edwin, sua conta do Mercado Livre foi criada. Yo di w tout bagay gentan prè, tout bagay oke, donk kont sa ke ou apèn sot kreye an la, li reyalize ansanm avèk siksè. Oke, epi w ap klike sou kontinye. Donk sistèm nan kapab toujou pran yon ti tan, donk gen pasyans nan moman ke an di w ap fè pwosesis lan. Donk la kounya la m gentan gen aksè sou platfòm nan. Kounya la nou pral egzekite yon acha. Nou gentan fin fè enskripsyon ki trè senp e trè fasil. Kounya la nou pral fè yon acha. Pandan ke nou pral fè acha kòm premye acha pandan nou enskri sou sistèm nan, gen kèk ti done pèsonèl yo pral mande nou toujou. Donk ann ale pou nou wè kòman sa ye. M ap fè yon acha la. Ok, la nou ka remake mwen ekri kamera Canon 60D. Epi m ap fè rechèch lan la. Ok, nou gen premye an di pwodui sa ki parèt devan nou, kamera sa ki se D ki vann 2290. Donk, rezon ki fè m pran egzanp kamera, se paske de nos jours m konnen anpil moun bezwen an di vin an di youtuber. Donk, tout moun bezwen an di fè lajan sou entènèt, tou sa nou pa konnen pri yon kamera, nou pa konnen yon kamera ki bon. Donk, yon kamera an di Canon 60D, se yon kamera an di ekselan pou nenpòt moun ki ta bezwen an di travay, an di swa sou YouTube, swa fè videyo live, nenpòt travay ou ta bezwen fè an, ou ta bezwen an di fè foto tou sa. Donk, se yon kamera an di ki kapab reponn ansanm avèk nesesite w. Deja, m sijere w, si w bezwen yon bon kamera, ou kapab achte, ou kapab envesti nan yon kamera konsa. Donk, n ap klike sou li. Lè nou fin klike sou kamera, nou ka remake nan espas sa la, se foto a yo montre w, ou kapab klike nan espas sa la. La kounye a nou wè kamera, ann gade pou n wè si gen lòt foto. La gen lòt foto toujou. Sa vle di nou ka remake la, y ap montre w kamera. Donk, se yon kamera, mezanmi, ki gen yon an di ti ekran kote ke si w ap filme sou li, w ap fè foto tou sa, ou gen aksè pou ke ou kapab gade, an di ou kapab filme tèt ou san ke ou pa bezwen okenn moun pou ke ou fè videyo, pou ke ou fè foto. Donk ou kapab fè jan de bagay sa yo pou kont ou, paske kamera li bon e li gen plizyè opsyon k ap ede w, k ap reponn avèk nesesite w. Donk ok, n ap sòti kounya la, nou fin wè foto kamera a, donk pa gen pwoblèm. Kounya la, nou bezwen konnen èske kamera sa se yon kamera nèf oubyen yon kamera itilize. La anlè a la, nenpòt acha w ap fè sou Mercado Livre, toujou prete atansyon anlè a la. Si toutfwa se yon kamera nèf li te ye, nou t ap wè l make Novo, ki se nèf. Men kòm li pa yon kamera nèf, se yon kamera ki itilize deja oubyen dezyèm men, jan ke nou tout nou konnen l deja, yon tèm nou itilize anpil. Donk se Usado, ki se yon kamera dezyèm men, yon kamera ki itilize deja. Donk, lè nou desann anba la, paske m p ap twò fokis sou tout detay yo pou videyo a pa twò long, men si toutfwa ou moute sou platfòm nan ou fin fè enskripsyon an, ou kapab toujou pase yon ti tan ou klike sou tout opsyon ki genyen yo pou ke ou kapab an di aprann, pou ke ou kapab an di konprann platfòm nan pi byen. Donk, lè toutfwa ou fin gade ou wè kamera se yon kamera ki itilize deja, donk pri li se 2290. La yo fè w konnen ke yo kapab parcela li pou ou 12 fwa avèk 190 reais epi 93 santim. Sem juro ki se an di san tach, y ap parcela li pou ou, sa vle di y ap fè w peye pandan 12 fwa chak mwa w ap gen pou bay 190, 83. Donk, anba yo di w ankò si kamera sa, si toutfwa ou achte l, l ap vini jwenn ou e soti 29 out avèk 3 novanm, a 3 novanm. Donk, anba la yo di w koulè an di kamera ki se nwa. E anba la nou ka remake espas ble sa li make comprar agora ki se achte maintenant, achte kounya. Donk si toutfwa ou vle kouri achte, ou kapab klike la. Men avan ke ou fè nenpòt acha sou Mercado Livre, gen yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Lè w ap achte sou yon sit oubyen yon platfòm ou èske w la, donk yon sistèm vityèl, kisa w bezwen an di mete an aplikasyon? Donk ou bezwen an di evalye dabò vandè sa. Se atravè evalyasyon, atravè kòmantè, opinyon yo degaje sou vandè sa ki pral an di pwouve fyabilite epi ki pral an di pwouve an di kote ke an di ou pral envesti lajan w nan. Èske w la? Donk si toutfwa ou pa fokis sou repitasyon vandè sa epi ou sèlman ale ou fè acha, donk sa ka rive ou riske pèdi lajan w, ou ka sijè a pèdi lajan w nan. Men, youn nan garanti m kapab ba nou, depi se yon acha ou fè andedan platfòm Mercado Livre lan, li vrèman difisil pou ke ou pèdi lajan ou. Si toutfwa ou fè kontak avèk yon vandè andeyò platfòm nan, la kounye a ou riske ou sijè avèk pèdi ou a pèdi lajan w nan. Men si se andedan platfòm nan, ou gen tout sekirite w, ou pap pèdi lajan w nan. Donk kounye a la, pou ke nou an di konnen, an di repitasyon vandè sa, konbyen tan li gen depi l ap vann, èske vandè sa a li son bon vandè oubyen li son vandè ki pa bon tou sa. Donk ki kote nou prale? Nou pap klike sou comprar kounya la, nou poko ka fè acha paske nou poko konn vandè a, paske lè wap achte sou platfòm, pa bliye m di w ou pa konn moun nan fizikman. Donk sa k pral fè w fè moun nan konfyans, sa k pral fè w achte nan men moun nan, donk se repitasyon, se opinyon yo degaje. Moun ki achte nan men moun sa deja, ou pral gade kòman ke yo evalye vandè sa. Donk atravè evalyasyon sa yo kounya la, ou pral wè èske w ka envesti lajan w nan. Donk kit se te Amazon, kit se te an di AliExpress, nenpòt lòt sit ou kapab itilize pou fè acha se toujou an di jan de pwen sa yo ke tout moun toujou mete an kesyon avan ke moun nan depanse lajan li. An nou swiv ansanm. N ap desann anba, lè w desann, w ap desann. La yo di konsa, vandè an ki kote ke li abite, ki kote ke li lokalize l, se São Paulo nan Brezil. Donk kapital São Paulo. Lè tout fwa kounya la nou wè se São Paulo, nou ka remake la nan ki nivo an di vandè sa ye. Donk nou ka remake, lè n ap fè acha an di sou Mercado Livre, toujou swiv an di 3 etap sa yo. Men premye etap lan, men dezyèm etap lan, men twazyèm etap la. Nou ka remake vandè sa, nan 60 jou sèlman li gentan vann an di 760. Sa vle di li gentan egzekite 760 vant. Li gentan fè. Èske nou la? Sa vle di se yon vandè ki vann. Èske nou la? Se yon vandè ki gen kliyan. Donk, lè nou gade anba la, epi avan ke n ale anba la, nou ka remake espas vè sa. Lè nou klike sou yon vandè sou Mercado Livre epi nou wè espas vè sa, nou ka kòmanse fè vandè sa konfyans depi ke li nan nivo sa. Èske nou la? Nivo 3 sa. Lè kounya la nou rive anba la, yo di nou konsa, ver mais dados deste vendedor. An nou an di gade plis done de vandè sa. N ap klike sou opsyon sa. Lè nou fin klike sou opsyon sa, nou ka remake la a, yo di nou presta um bom atendimento. Yo di vandè sa, li resevwa moun trè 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 byen. Donk travay li egzekite nan resevwa moun, bay moun atansyon, tou sa, etanke yon vandè, li an di ekselan. E la yo di w entrega os produtos dentro do prazo. E fò w konnen vandè sa, lè li vann ou yon bagay, li respekte dèle li ba ou pou l fè livrezon an. Èske nou la? Donk li p ap ba w yon dat pandan se tan li konnen ke pwodui an li p ap rive jwenn ou. Dat li ba ou a, ou mèt si andedan dat sa w ap jwenn pwodui w la. Donk se yon vandè ou kapab fè konfyans. E youn nan dènye bagay ki pral an di ba ou dènye konfyans ou pou achte nan men vandè sa, se espas sa la. Nou wè opiniões dos seus compradores. Sa se opinyon de moun ki achte nan men vandè sa. Donk nou ka remake vandè sa gen 33 evalyasyon ki se bon, li gen youn ki se regilye, oubyen m kapab di plizoumwen, sa nou kapab di pasab, epi li gen 3 ki se pa bon. Èske nou la? Li ki se move. Donk, si vandè li gen 33 bon, li gen yon sèl plizoumwen epi li gen 3 move, donk vandè sa se yon vandè nou kapab fè konfyans. Men youn avan ke nou fè l konfyans pou n ale egzekite acha ke nou bezwen fè an, fò nou klike sou sa ke yo di nou ki move an pou nou wè ki jan de kòmantè moun sa yo ki pa satisfè de vandè sa yo fè de li. Pou nou wè èske se son de kòmantè ki egzajere, ki ka an di e konvenk nou pou nou pa achte nan men vandè sa. N ap klike sou espas sa la. Lè nou fin klike sou espas move an, nenpòt ladan yo la nou ta bezwen wè kòmantè a, n ap jis klike sou li. Wè, si w vle klike sou bon, w ap klike. Kòm mwen menm se move an ki plis enterese m, donk m ap klike sou li. Nou gade premye kòmantè, nou ka remake move an se 3 kòmantè. Premye an di konsa, Não respondeu sobre o defeito do anel. Donk, pwobableman moun sa son moun ki te achte yon bag nan men vandè a, donk li pa satisfè e l fè konnen ke vandè a pa t reponn an di de defo ke bag lan genyen. Epi twazyèm nan di konsa, dezyèm nan dizon, di konsa, Vendedor desconhece o produto que está vendendo, não sabe responder as perguntas e coloca informação não condizente com o produto vendido. Yo fè konnen ke vandè sa li pa konnen pwodui sa ke l ap vann nan, li pa ka reponn kesyon yo e li mete enfòmasyon ki pa koyeran ansanm avèk pwodui ke l ap vann nan. E twazyèm nan di konsa, o produto que me foi enviado não era o que dizia o anúncio. Optei por trocar o produto, fiz a devolução do produto, o vendedor cancelou a venda, não recomendo. Moun sa di konsa ke pwodui ke an di yo voye ba li an, se pa pwodui sa ke anons ke yo te mete sou platfòm Mercado Livre lan, li te an di anonse. Li di konsa li te chwazi chanje pwodui an, donk li te an di voye pwodui an tounen, e vandè sa li menm li pran an di acha sa ke kliyan li menm li fè, li anile li. Donk li pa yon moun ki rekòmande vandè sa pou yon lòt moun achte nan men l. Donk lè n ap gade an di 3 kòmantè sa yo fè sou vandè a, m pa konn vandè a, men m se yon moun ki achte anpil sou platfòm nan, donk m gen yon ti eksperyans nan kesyon achte sou platfòm nan. Donk kòmantè sa yo pa ka enpeche yon moun achte. Donk nou ka remake se 3 moun ki pa satisfè epi gen 33 moun ki satisfè. E w ap gade jan de kòmantè sa yo moun sa yo fè an pa egzajere. Èske nou la? Donk petèt se paske gen anpil moun ki vrèman difisil nan kliyan yo k ap fè acha dèfwa. Gen kliyan ki vrèman konplike. Dèfwa gen moun nan ki fè yon acha san bezwen e tout. Toudenkou li vle an di chanje pwodui an, li vle fè sesi, li vle fè sela. E dèfwa li fè yon kòmantè, li degaje yon opinyon ki pa sa dèfwa. Donk yon fwa kounya la nou fin gade an di tout kòmantè sa yo, tout opinyon sa yo, n ap jis retounen pou nou an di fè acha nou rapid rapid. Kòm mwen menm mwen satisfè de vandè a, m wè ke vandè sa m ka fè konfyans, m ap jis klike nan espas sa ki se comprar, ki se achte. Lè w fin klike nan espas sa kounya la, kòm yon moun ki fèk enskri sou platfòm nan, se si e sèten li pral mande w pou ke w mete des enfòmasyon. La li mande w non konplè. W ap jis mete non konplè w. W ap jis mete non konplè w. Lè w fin mete non konplè, li mande w CEP. CEP lan mezanmi se yon nimewo ke n ap jwenn nan papye dlo oubyen papye kouran nou gen ki nan tèt papye an. Donk nimewo CEP sa andedan li an di yon fwa ke w fin mete l an di sou entènèt se fwa w fè rechèch adrès kote w abite an, avèk nimewo CEP lan sèlman li kapab defini, li kapab ba ou an di adrès kote w abite an. Donk nimewo CEP lan li nan papye dlo oubyen papye kouran n ap jwenn li. M ap jis mete nimewo CEP mwen an la. Ok. Epi m ap klike sou kote. Lè w fin mete nimewo CEP lan, li toujou bon ou fè yon klik sou kote. Ou konprann, nan nenpòt espas vid, ou fè yon klik. Epi la, l ap tou ba ou vil lan epi stad kote ke ou ye an. Sof ke li p ap ba ou an di nimewo kay kote w abite a. La se ou pral mete enfòmasyon sa yo. Nou ka remake m fin mete an di nimewo CEP lan, epi m jis fè yon klik deyò. Epi li gentan ban mwen stad lan, li gentan ban mwen vil lan, e li gentan ban mwen zòn kote mwen abite an. Epi la kounya la m ap sèlman mete, fin ajoute rès enfòmasyon sa yo. Li mande m la nimewo kay lan. M ap mete nimewo kay lan. Li mande m si se an di apatman, m ap jis mete, ou kapab chwazi nenpòt bagay. Yo mande w an di, espas sa ke w chwazi an, èske lakay ou oubyen espas kote ou travay. Ou kapab di lakay ou oubyen ou kapab mete espas kote w travay. Donk la m ap mete nimewo telefòn mwen. La m ap mete yon nimewo telefòn. Yon fwa ke w fin mete nimewo telefòn sa, la se yon ti enfòmasyon anplis yo mande w. Si toutfwa ou vle bay yon enfòmasyon ekstra, ou vle an di lese yon mesaj, donk ou kapab lese l la. Donk m ap jis ekri yon bagay. Ok, m jis ekri eu quero comprar sempre pelo Mercado Livre. Mwen vle toujou achte, an di, atravè Mercado Livre oubyen sou Mercado Livre. Yon fwa ke ou fin ekri, w ap jis klike sou continue. Vwala, donk la kounya la ou ka remake sa se enfòmasyon yo ba ou, yo di como você quer receber sua compra? Kòman ke ou ta renmen resevwa, an di, acha sa ke w ap fè an? Èske w la? La sa se adrès ou te mete an, ou ka remake li la. Sa se an di nimewo ke ou te ti mesaj ou te ekri an. Epi nan espas sa la, se enfòmasyon an di dat an di acha ke ou fè an ap vin jwenn ou, pwodwi lan ap vin jwenn ou. Sa se pri an di pwodwi an, ou ka remake li. Sa se pri w ap gen pou peye an. Lè ou fin ba nou enfòmasyon sa, n ap klike sou kontinye toujou. Lè nou fin klike sou kontinye kounya la, yo ba nou como você prefere pagar? Kòman ke ou vle peye acha sa ke w ap fè an. Donk, premye opsyon nou ka remake se katon kredi. Yon lòt videyo, m panse ke m ap ba nou plis enfòmasyon sou kòman ke nou kapab achte sou katon kredi sou Mercado Livre. Men kounya la mwen menm, kòm opsyon m toujou itilize mwen menm se boleto, paske m pa twò renmen parcela, èske nou la, m pa twò renmen achte sou katon kredi, m plis renmen achte sou boleto, men si yon moun ou vle ou kapab toujou klike sou opsyon sa ki se katon kredi pou fè acha. Donk kòm mwen menm mwen pa achte sou katon kredi, donk m toujou chèche opsyon boleto a. Lè nou, sa se an di opsyon an di katon débito, si yon moun pa gen an di katon kredi, li kapab achte sou katon debi. Donk si toutfwa moun nan vle, li kapab achte sou boleto. Epi la nou gen dènye opsyon sa ki se nouvo katon an di ke Caixa ofri, ki se katon an di Caixa Virtual lan. Donk mwen menm m ap klike sou boleto, opsyon boleto an. Lè m fin klike sou opsyon boleto an, epi m ap klike sou kontinye. Yon fwa kounya lè w fin klike sou kontinye, sa se tout done pèsonèl yo ou te mete, tou sa, yo reba ou yo ankò, si toutfwa gen yon ti rektifikasyon ou vle fè pou ke ou kapab fè li. Epi la w ap gade pou wè pwodui an, pri li, tou sa, epi dat l ap vini jwenn ou an. Donk w ap jis klike sou continua. Lè w fin klike sou kontinye kounya la mezanmi, men paj sa yo ouvri ba ou, tou sa, èske nou la? Kounya la yo di w confirmar a compra. Yo di w la pou konfime acha sa ke w ap fè a. W ap jis klike sou confirmar. Nou ka remake la konfimasyon an fèt. Donk la konfimasyon an li gentan fin fèt. Yon fwa konfimasyon fin fèt, yo gentan ba w opsyon pou enprime an di boleto ke w pral peye a. Ok. Donk la nan espas nan mitan la yo di imprimir boleto. Imprimir boleto. La yo di m pou m enprime boleto a. M klike sou li. Yon fwa w fin klike sou li kounya la, boleto an li pral ouvri, men ni, kote ke yo di w la Mercado Livre, Bradesco, tou sa. Men si toutfwa w se yon moun ki gen opsyon sou telefòn ou, pa egzanp, ou gen yon aplikasyon bank ke ou itilize, ou gen aplikasyon sou telefòn ou e bank lan aktive l pou ou, donk ou kapab fè egzekite acha sa an di sou telefòn ou. Pou moun ki gen abitid deja peye sou telefòn yo, ou kapab fè li san pwoblèm. Ou kapab fin enprime boleto a, epi ou li code de barre ke an di papye an gen ladann nan, oubyen ou kapab an di tape code de barre li genyen an, sou aplikasyon w ap peye an, epi w ap fè acha san okenn pwoblèm, epi pwodui w ap vin jwenn ou san tèt fè mal. Donk, se anba la, si nou vle ou kapab fè yon kontwòl P pou moun ki gen sou òdinatè oubyen sou laptop. Lè w fin fè kontwòl P, ou gen opsyon la pou enprime. W ap jis klike sou enprime epi w enprime ou tèmine. Si toutfwa w twouve videyo sa li te ede w, li te itil ou, pa bliye pataje l ansanm avèk lòt moun. Lè sa, anpil moun ap konnen kòman ke yo kapab fè acha sou platfòm oubyen sou sit, sou sistèm online. E pataje videyo sa, pataje li ankò, epi pa bliye lèse yon like. E lè w fin lèse like lan, ou gon lòt bagay pou fè ankò, lèse yon kòmantè. E kòmantè sa w ap lèse an, se pa sèlman pou elojye travay la. Ou kapab lèse yon kòmantè tou sou nenpòt lòt bagay ou ta renmen konnen. Sa ap fè m plezi pou ke m pote yon nouvèl videyo pou ou. Mèsi anpil.